Jacob, jan m wè tan an ye la kounye a, èske w panse gen fi k fidèl toujou? Ah! Timoun tankou w gad gwosè kesyon w ap poze. Monchè, ou konn sa k pase? Toutotan gen pastè, gen fidèl. Men depi pa gen pastè, pa gen fidèl. M ap poze yon kesyon tou wi. M pa fin kwè w non, frè Jacob. M ap poze yon kesyon, m ap poze yon kesyon. W ap poze m li. Ok. Kounye a la, men sa m ap di w. Èske w ap asepte pou madanm ou ap rele yon jèn ti pastè 30 an pou l ap rele l papi? Jamè monchè! Kòman sa? An kòmsi yon nèg 30 an, mwen depi nèg la pa gen 60, 70, 60 an, m pa dakò pou madanm mwen rele l papi. M pa vle bagay sa menm! Jamè! M panse sèl ou k pa dakò sa, men mwen menm tou papa. Gon kolonn bann ti pastè, bon m pa ka di pastè non, bon Senyè padone m wi. Gon kolonn bann pastè k poko menm kraze, chenn yo poko menm brize. Mwen m pa ri nan bagay sa non. Nèg annik antre avanyè la anndan levanjil, ou tande tout fidèl ap rele l papi, yo bezwen papa espirityèl. Nan men, e sa m vle vin avè w wi frè pa m? E sa m vle vin avè w la wi? E sa m vle vin avè w la? M bezwen pou konprann bagay sa. Ou gen plis esplikasyon ke mwen. Ou ka ban m, ou ka ban m yon esplikasyon de li. Ou konprann? Pandan w ap di sa, gon bagay ki te rive wi nan Actes des Apôtres, les sept fils de Sceva. Pandan mesye sa yo wè Pòl ap geri moun, mouchwa l ap chase demon, epi les sept fils de Sceva, pitit yon prèt, epi yo o nonb de 7 konsa, epi yo parèt se yon moun ki posede. Yo di nan non Jezi Pòl ap fè konnen an, mwen kòmande w sòti. Epi moun ki posede a di, mwen konn Jezi, mwen konn Pòl. E ou menm kiyès ou ye? Yo di demon an li vole, dechifre. Ou wè nan menm bagay sa w ap di a la, Pafwa w tande pastè k ap kouche fidèl la. M pa kwè Bondye ka rele yon moun kòm pastè pou l kouche fidèl. Se yon kolonn bann nèg Bondye pa rele yo. Epi gen yon pakèt bann legliz tou k ap mache sakre nèg sa yo tou. Monchè ban m yon lave tande papa. Sa w di a e egzakteman sa m te bezwen konnen. E sa l ye. Pandan se tan tou, madanm ou nan bon legliz. Non monchè. Se pa jalou ye. Madanm ou nan bon legliz. Ou mèt pa kite l fè vèy de nwi, fè jèn. Monchè, yon benediksyon li ye. Men gon kolonn bann ti jèn ti pastè e piti, bann nèg ki gen 30 an. De seri de, bon, m konn ap gade yo sou rezo a la, ou wè nèg la yo mete l ap chante atis, aprè 3 mwa ou gad tande l se pastè l ye. Epi ou tande nèg sa, li gon pakèt bann fidèl sou kont li, bann jèn ti medam 14 an, 15 an, 16 an l ap jere. Men si Bondye pa rele w, lè w ap gade bann kwis sa yo, lè w ap gade bann jèn timoun sa yo k ap souri ba w, ou pa ka gade. Se la pou siveye zo w la. E la pou siveye zo w la, frè pa m. E la. Ebyen, se la tou, depi gen move pastè, gen move fidèl. Egzakteman. Monchè, fò m ta ba w lamen wi, pou bèl. Ou ban m twòp lamen. Pou bèl. Ou pa bon, wi. Madanm nou nan men bon moun. Monchè, yon reyèl plezi, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm, papa. Mwen k al fè wout ou, papa. Sa misye di a e pa manti vre non. Jan m ap tande nan tout radyo, sou tout entènèt, e se bagay sa pastè Amel Lafleur ap denonse a wi. De se de nèg, yon pakèt bann seminè e bòlèt nan de chanm kay, ou tande yo ap mete yon sètifika nan men nèg la, ou tande l pastè. Kote Bondye te rele l ou pa konnen. Epi sa w tande a la, men si se bèl jèn timoun legliz la, e yo yo bay konsèy. Bon, pa mande yo, ou ta jwenn kèk fidèl, depi w gen dan rache, kòmsi dyab pa bezwen w, yo p ap konseye w. Men depi se bèl timoun, yo te mèt pa gen tan legliz la, yo mete yo gwo chèf, yo mete yo dirije. Jèn pastè sa yo, pandan se tan tou, m pa di jèn pastè Bondye pa rele yo non, men gon kolonn bann ladan yo, bann mango chode sa yo, mwen m pè yo. Bondye fè tou, madanm mwen nan yon bon asanble. Ensi de jèn ti pastè ap vin rele pastè papi. Bon, bagay sa merite jije. Pou yon nèg gen madanm ou ap redi, madanm ou pa rele w papi non, pou l rele yon pastè papi. E papi se yon mo afeksyon li ye. E kòmsi m ta di w papi se kòmsi se yon satiyèt. Chè, Jezi tounen non. Madanm nèg yo antrave.